Zanmi Elfonel TV yo, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Anben, Elfonel TV retounen avèk nou jodi a pou yon lòt videyo. Pa bliye ke Elfonel TV se yon chanèl denfòmasyon, se yon chanèl dedikasyon k ap pèmèt ou aprann anplis de sa ou pa t ko konnen. Anben, gen yon gran pwoblèm k ap travèse an Ayiti nan pwoblèm edikasyon an. Moun ki fòme pou nome nan leta yo, moun ki fòme ki pou enstwi timoun yo, se pa yo menm ki gen chèk leta nan men yo. Moun ki al lekòl pou fòme timoun yo, se pa yo menm, ou oblije moun ki gen lèt nan men yo, se moun ki t ap fè kanpay pou senatè, pou prezidan, pou depite, se moun sa yo ki pa menm gen yon nivo entèlèktyèl, yo oblije gen lèt nan men yo, koulye a moun ki pwofesè ki gen konpetans yo, y ap plede fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an nan yon lekòl, y ap bay sèvis, yo pa ka jwenn lèt nominasyon nan men yo. Nou pral koute mesye yo k ap pale de kòman nan ENI, ki se yon lekòl leta, ENI ki siyifi École Nationale d'Instituteurs, kote elèv yo gen mwens ke yon semèn de klas, direktè lekòl la ki t ap mete elèv deyò pou al chèche kòb. Nou pral tande mesye yo, kòman yo t ap diskite dosye a, ke Ayiti nan yon pwoblèm ki vrèman grav nan domèn edikatif la. Aben, nou pa pèdi tan, nou pral kòmanse kounye a. Menm tan ki pral antrene yon pwoblèm ant direksyon yo e paran yo. Ministè la li sibvansyone lekòl sa yo, non sèlman l ap satisfè direksyon an, an menm tan satisfè pwofesè yo. Nou gen paran yo ki se des personnes à petite bourse, yo pa gen mwayen, yo pa gen anyen leta mete an plas pou ta pèmèt yo fè 10 kòb pou yo peye lekòl timoun yo. Donk, m panse sa t ap ede. Alòske deja gen gwo bouch louvri ki eklate pandan semèn nan ant etidyan Ekòl Nasyonal Enstititè yo ak direksyon lekòl sa k ap mande yo lajan. Yon desizyon etidyan yo estime ki parèt twò bonè. Mè a li kanpe top nan sal la, li di tout moun deyò, di oman ke pa gen fich, men pou nou sòti bay lekòl la, lè nou gen fich li klè avèk nou na retounen vin swiv kou, alòske tout pwofesè te la, yo disponib, pwofesè a ta pral rantre men li oblije piske sal la vid li oblije sòti. ENI an se yon lekòl leta, donk nou ta renmen konnen èske se leta ki voye lòd sa, ki fè pase lòd la ki di ke depi etidyan yo pa bay kòb lan, yo pap gen aksè. Pa gen moun te gen yon santi menm sere pou ta di pral peye lekòl. M pa gen pwoblèm peye lekòl, men si w te di sa 2 semèn avan, elèv yo t ap kòmanse pa peye. Lajan ki pa genyen pou lekòl yo peye pwofesè oubyen pou paran peye direksyon lekòl yo pa t sèlman sijè ki te nan sant deba pandan konferans pou laprès sa. Anseyan yo te pwofite denonse tou politisyen nan depatman Sidès la ki pran sistèm nan an otaj. Kote se moun ki te fè kanpay pou senatè ak depite ki pa menm gen konpetans nan domèn nan ki gen lèt nominasyon, alòske gen plizyè santèn pwofesè ki nan sal de klas ki jiskaprezan pa janm gen lèt nominasyon nan men yo.